Hello, hello, hello! Nou kapab wè m parèt avèk tout souri mwen. Wow! M parèt avèk tout souri mwen, guys. So, mwen pral tag Cassandra Pierre Michel. Cassandra Pierre Michel, mwen tag ou, ou pral tag gason Ayiti yo pou mwen. So, Gason ayisyen yo, yo fè yon ti bout videyo, yo di konsa, fanm aletranje ki pral chache nèg Ayiti, fanm aletranje ki pral chache nèg Ayiti, ou al Ayiti, ou al marye ansanm avèk li, epitou ou kite nèg la la Ayiti ap kanni, epitou tout nwit w ap plede rele nèg la nan telefòn, w ap rele nan telefòn, ou pa ka kite nèg la dòmi, w ap rele l nan telefòn, poutan menm minit ou p ap met sou telefòn nan pou rele l. So, gason ayisyen yo di konsa pou nou manyè kite yo dòmi. Pou nou manyè kite yo dòmi, ase al mare pye yo Ayiti, poutan lè nou isit on mèd nou p ap regle, epitou menm minit nou pa ka mete sou telefòn yo pou yo, epitou nou kite yo ap soufri. So! Bon, m pral pale nou, m pral pale avèk nou, nou menm gason ayisyen yo. Sa nou panse bagay la pa legliz, se legliz ou nèke antre ou chita, ou bòkò, kit sa ou te ye a, ou nèke antre anndan legliz la, ou chita. Bagay yo pa legliz. Bagay yo pa legliz. Nou menm fanm, anvan nou te antre isit la, nou te pase on mizè tou, anvan nou te antre. Ebyen, ou menm tou ki Ayiti, antanke gason, fòk ou pase mizè avan fi a antre w tou. Fòk ou pran mizè a. Fòk ou pran mizè a, yes. Fòk ou pran mizè a jan l ye a. Paske fi a te pran mizè a tou anvan l te rantre isit. Ay! Ou pa ka di konsa moun nan kite w Ayiti l ap rele w vire tounen, menm minit li p ap met sou telefòn ou. Sa vle di si moun nan voye yon 50 dola ba ou, l voye yon 100 dola ba ou tou, se moun nan ki pou al met minit lan nan pòch li tou? Se moun nan ki pou retire kòb nan pòch li pou l met minit lan? E 100 dola li voye ba ou a, 50 dola l voye ba ou a, sa vle di ou pa ka al mete yon 250 goud minit ladan l tou? Waw! Sa vle di menm kòb minit lan, se fi a ki pou voye l ba ou, se fi a ki pou retire kòb minit lan nan pòch li, epitou pou l antre nan yon store, li di konsa, wi, te m mete minit sa pou mari mwen? Non. Mesye Ayiti yo, gason ki Ayiti yo, m pa dakò ansanm avèk nou. Nou pa ka di fi a plede rele nou epitou li pa met minit. Men si fi a voye yon 50 dola tou ba nou, li voye yon 100 dola ba nou, nou sipoze ka mete yon 250 goud minit sou telefòn nou. Ase, ase. Bagay yo pa legliz. Yes, bagay yo pa legliz, se pa annèk antre vin chita. Se pa annèk antre vin chita. Tout bagay se fi a? Oh, kòman sa? Tout bagay se fi a? Non, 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 non. Si se pou sa, nou fèt kare di konsa, fi pa met minit, fi al mare pye nou Ayiti. Nou sitèlman renmen dyaspora tou. Fò fanm yo manyen al mare pye nou Ayiti, nou renmen dyaspora. Depi nou tande dyaspora, tèt nou cho. Depi nou tande dyaspora, tèt nou cho. Gason ki Ayiti yo, sispann pale fanm aletranje yo mal, afè yo pa mete minit pou nou, yo pa mete, yo pa sesi, yo pa dwe nou tout bagay sa yo. Yes. Cassandra Pierre Michel, mwen tag ou, al tag nèg Ayiti yo pou mwen. Bye bye. Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter klubben som om.